Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se Peter Richemond, mwen pase avèk yon ti kal refleksyon pou nou. E sa ka pra, nan anndan refleksyon sa a, li pral fè w santi kòman istwa lavi a ye, li pral fè w tou santi ke yon nonm, tout sa w wè yon nonm posede, li toujou anvi genyen plis. Menm lè l te gen nenpòt sa ke l ta gen, li pa janm satisfè. Sa k fè m pote ti refleksyon sa a pou m di, pou m montre nou, e pou sitou ou menm ki pale pòtigè oubyen espanyòl, sa pral ede w konprann. E menm lè w pa ta pale pòtigè, ou pa ta pale espanyòl, sa ap montre w, e si w vrèman entelijan, l ap fè w santi kòman sa ye. Ann swiv ansanm. Obrigado. Harvey, você acredita que o meu amigo comprou um jato particular? Mano, eu queria poder comprar um desses. Até que não está tão mal assim, senhor. É que você não entende. Se eu tivesse um jato, irmão, eu seria bem mais feliz. Ei, cara, desculpa incomodar, mas esse é o novo Rolls Royce. Esse é o meu carro dos sonhos. É, é sim. Caramba, eu seria tão feliz se tivesse esse carro. O meu é uma porcaria. Você tem uma grande sorte, hein? Enfim, eu tenho que ir, mas obrigado pela atenção. Quer saber, Harvey? Agora que eu pensei bem, eu acho que eu não tô assim tão mal. Tá ligado? Acho que o único jeito de ser feliz é valorizar o que você tem. O que você já tem. Porcaria! Eu odeio esse carro. Ah, o que aconteceu? O seu carro quebrou? Não, ele funciona. Cansei dessa lata velha. Com certeza não é um Rolls Royce, né? Pelo menos você tem um carro. Eu sempre tenho que pegar ônibus. Ai, eu ia ser tão feliz se eu pudesse ter um carro. Desculpa, eu tenho que correr pra pegar o ônibus. Espero que tenha um bom dia. Nossa, acho que tenho sorte de ter um carro. Não! Para! Droga! Eu odeio ter que pegar ônibus. Ei, tudo bem? É, tá tudo bem, eu só tô brava porque perdi o ônibus. É que eu queria tanto ter um carro. Bom, eu pedalo 15 quilômetros todo dia porque o ônibus é caro. Nossa, 15 quilômetros? É uma boa pedalada. É, queria poder dar um descanso para as minhas pernas. Muito bem. Eu já tô indo, mas se anima. Talvez andar de ônibus não seja tão ruim assim. Ah, odeio essa bicicleta. Tô de saco cheio de pedalar todo dia. Oi, tá tudo bem com você? Sim, é que queria ter grana pro ônibus. Minha perna tá exausta. Olha só, veja por esse lado. Pelo menos suas pernas funcionam. Só isso já é uma bênção. Meu Deus, eu sinto muito, muito mesmo. Realmente fui muito inconveniente. Não se preocupe com isso. Eu tô feliz com a minha vida e com o que eu tenho, mesmo sem usar minhas pernas. Desculpa perguntar. Como você é tão feliz? Bom, eu fui infeliz durante muito tempo por não poder andar. Isso foi até eu conhecer alguém que me lembrou que pelo menos tenho braços. Acho que é verdade mesmo. A única maneira de ser feliz é valorizar o que temos. Obrigado. Tenha um bom dia. Starman fam. I hope you love that message. Ok. M panse ke mesaj sa li ka ede w reflechi. W ap wè definitivman m kanpe e sou kote ke granmoun ki sou chèz woulèt la e vrèman t ap konfwonte, t ap pale avèk mesye ki sou bisiklèt la. Kote ke, ou ka wè depi nan kòmansman, kote ke yon nèg ki gen yon machin ki tèlman chè, li wè yon zanmi l ki gen yon jat. Li swaf, li ta renmen se li pou l gen. Li di si l te genyen, li t ap tèlman kontan. Gen yon lòt menm ki vini e ki gen yon ti machin senp, li tèlman rayi l. E se pandan lòt dam wè k kouri vini vini an, li menm, li tèlman ta anvi gen yon machin, li pa genyen l, se bis li pran pou l ale travay. E se pandan ke li rive nan pwen bis la, ebyen bis la gentan ale kite l. W ap wè kote ke li menm li vrèman fache, men mesye a parèt sou bisiklèt la, li montre l konbyen kilomèt li kouri avèk bisiklèt la paske l pa gen kòb pou pran machin nan. Se pandan mesye sou bisiklèt la rive, li jwenn dam nan ki sou chèz woulèt la, e l ap eksplike mesye a, li bon, paske ou menm ou gen pye, li menm li pa gen pye. M panse se yon refleksyon ki vrèman bon pou nou lè aprann valorize sa ke n genyen, pa kite pèsòn moun fè w santi w pa konfòtab lòske nenpòt sa ke ou ta gen nan men w lan, kenbe l fèm, menm lè nenpòt jan l ye lèd oubyen nenpòt ki fason l ye, pa kite pèsòn moun fè w pa bay valè. Se refleksyon sa a m te pote pou nou. Pase bòn jounen, ke Bondye beni nou.